bonswa, sa depan de lè n ap gade videyo sa. Yon lòt fwa ankò, se Jenny Love's Kitchen ki rantre lakay ou pou yon lòt resèt. M espere nou tout anfòm. La mwen genyen 110 gram kalama ki vini tou prepare nan yon bwat. Se li menm ke nou pral itilize pou resèt nou an. Kisa nou pral fè? Nou pral fè yon diri kole ansanm avèk kalama sa. E san pèdi tan, nou pral pase nan kwison resèt nou an, guys. Mwen te gentan gen lwil la ki ap cho, sa mwen fè, mwen jis ajoute bwat kalama la ladan. E m ap byen bwase li. Mwen pap kite sòs la fini ladan, guys, paske se li menm ki pral bay diri an koulè. E la mwen ajoute yon ti poud lay. Mwen melanje li e la mwen pral ajoute yon ti poud pwav ladan, yon ti pwav. Answit, m ap mete yon ti origan ladan li, guys. E la mwen ajoute dlo ki pral kwit diri an, guys. M ap sèlman ajoute yon kòp edmi dlo ladan, guys. E apre, m ap ajoute mwatye Maggi e mwen ap ajoute soy sauce ki se sòs chinwa. E pandan mwen kite dlo ap bouyi, paske li va pran anpil tan pou l bouyi, mwen pral lave diri ke mwen pral mete ladan la, guys. La nou deja wè ke l ap bouyi. Mwen pral mete diri ke m te lave an ladan li pou diri an kapab kwit. E apre mwen fin ajoute diri an, m ap ajoute yon ti bè e m ap genyen pou m ajoute yon ti sèl tou. Nou kapab remake ke mwen pa t mete sèl nan kòmansman. M te bezwen goute l dabò lè m fin mete diri an, apre sa pou m te kapab mete sèl. E apre diri an fini dlo, guys, m ap kouvri li pou l kapab toufe. M ap kite l pou 30 a 45 minit pou l kapab byen kwit. Mwen vle fè nou sonje, guys, ke Jenny Loves Kitchen li sou tout rezo sosyo yo, kit se Facebook, Instagram, YouTube, TikTok, w ap jwenn Jenny Love la. E mwen vle remèsye chak grenn moun ki toujou la ap sipòte m. Mèsi pou sipò nou. Mèsi anpil, guys. Nou pa imajine jan mwen apresye sa. E m ap envite ou menm ki fenk fè konesans ansanm avèk Jenny Loves Kitchen pou kapab abone ansanm avèk nou silvouplè e pa bliye aktive bouton notifikasyon an yon fason pou pa pèdi okenn nan videyo n ap poste. E se la ke nou rive nan fen videyo an, guys. Si ou te renmen ti videyo sa, pa bliye ban m yon like, kite yon kòmantè e pataje ansanm avèk fanmi w, zanmi w, pataje sou stati w nan WhatsApp, konsa plis moun kapab wè egzistans chanèl Jenny Loves Kitchen nan. Epi n ap wè yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo pou yon lòt resèt. Bye!